bonsoir, bonjour à tous, bienvenue sou Motivasyon. Kòm ou konnen zanmi, nou toujou raple w ke Motivasyon se yon ti espas, yon ti kapsil ke nou mete a dispozisyon pou nou kapab ba w konsèy ke ou pa jwenn nan men yon zanmi oubyen yon fanmi. E n ap raple w tou ke le succès se pa sèlman anpil lajan, anpil byen oubyen anpil gwo diplòm. Sa depan de ki objektif ou te bay tèt ou epi ou arive atenn objektif la. Si w atenn objektif la, kèlkeswa nan nivo ke w te vle rive a, si w rive, pèsonn moun pa ka gradye siksè w pou ou. Se ou menm ki ka konnen si w gen siksè oubyen si w gen echèk. Lan dènye nimewo a Motivasyon nou te pale de objektif ou, èske w ekri l? Èske se yon bagay ou kite nan tèt ou sèlman? Èske se yon bagay ou kite nan stad de souwè? Oubyen se yon bagay ki ke w genyen a kè, ou genyen lan, ou vrèman ba l anpil enpòtans. E se sa k fè lè w bay yon bagay enpòtans, ou pa sèlman mete l, kite l nan tèt ou, ou anrejistre l. Sètadi, anrejistreman ke ou pral fè a, se apati de papye, ou pran plim ou ekri tout sa w planifye kòm objektif, ou mete sa sou papye, epi ou bay tèt ou yon limit, ou bay tèt ou yon tan pou w kapab akonpli l. Men, lòske ou bay tèt ou objektif lan, ou genyen sa ou planifye, sa pa vle di ke ou pap jwenn des obstacles. E se pou toujou nan planifikasyon an, pa sèlman mete w ap reyisi, men toujou di lan papye a, si mwen pa rive fè l lan tan sa a, oubyen si m pa ka itilize metòd sa pou m fè sa m te vle fè a, m ap itilize yon lòt metòd. Sa vle di ke ou gen yon plan A, ou gen yon plan B, ou ka menm genyen plan C. E sa k fè mwen fè motivasyon sa a jodi a, se paske mwen genyen 2, 2 e menm 3 ka ki prezante nan semèn sa a, mwen gen 3 moun ke m konnen, o menm 5 moun ke m konnen ki gen pwoblèm travay. Genyen yon gwoup de moun nan moun sa yo, se o Kongo ke yo ye, y ap travay pou yon pwojè, yo t ap travay pou yon pwojè ke mwen m te travay pou pwojè sa, e moun sa yo se te anplwaye m yo te ye, anpil ladan yo. Ebyen, lè pwojè a pa renouvle ane sa a, moun yo san travay. Lè yo san travay, yo pa konn kisa pou yo fè paske anpil fwa lè moun jwenn travay, yo jis konnen ke petèt travay la la pou toutan, yo bliye si kapab genyen revokasyon, si kapab genyen konpresyon, oubyen si kapab gen maladi tou paske ou kapab, yo kapab revoke w, ou ka vin malad, ou ka yo konprese w, pa gen ase de travay oubyen pa gen fon pou yo finanse travay la, epi ou gade ou wè ou chita. Èske ou te fè plan lè w ap jwenn travay la? E lè w vin chita, kisa w pral fè? Si sa rive ke ou chita, ebyen, kisa w ap fè? Ebyen, lè w ap planifye, ou fèt pou fè sa. Pa janm bliye, lè w ap planifye, kite yon espas pou enprevi. Se menm jan lè moun ap fè bidjè, yon bidjè finansye, li genyen yon espas. Espas la, se espas kote ke l di, bon, sa, depans sa yo, kòb sa, se pou enprevi. Menm jan an, lè w ap fè plan, ou fè plan avèk yon espas pou enprevi, e si gen enprevi a, ki dispozisyon ke w ap pran, ki solisyon w ap jwenn lè gen enprevi a. E malerezman, m ap gade nan tout moun sa yo ki pèdi travay yo semèn sa a, genyen se 2 ladan yo se fon pwojè yo pa gen, e genyen ladan yo se paske yo pa vle travay samdi ki fè ke yo sanse pa gen travay. E gen youn nan moun yo, e erezman pou li, li te genyen yon ide nan tèt li depi lontan, men li pa t bay sa enpòtans paske li te konnen li gen travay li, li pa konnen ke travay la pral lage l atè. Ebyen, pandan l pèdi travay la, se lè sa ide a retounen. li retounen, epi l kòmanse ap panse, l di, gen lè l ap tou pwofite pandan ke l p ap travay pou l fè sa l gen pou l fè. Anpil fwa, zanmi, nou mete konfyans nou nan travay, nou mete konfyans nou nan sante nou, nou mete konfyans nou lan yon zanmi, nou mete konfyans nou lan yon fanmi. Men konfyans nou, an reyalite, menm lè n ap fè plan, n ap fè pwojè, nou fèt pou mete konfyans nou lan Bondye. Paske, an reyalite, ou gen dwa wè w byen an bòn sante jodi an, ou leve demen maten, ou gon malèz, aprè demen, yo pa tande w egziste ankò. Konfyans ou se nan Bondye. Pa met konfyans ou nan byen w, lan kay ou, lan machin ou, lan lajan ou, kont an bank ou. Ou gen dwa menm gen yon kont an bank, epi aprè w tande bank fè fayit, ou pèdi tout kòb ou. Tout bagay sou tè sa a ensèten. Lè w ap fè plan, ou genyen pou genyen plan A, plan B, plan C, ensidswit. Mwen ta swete ke zanmi, menm lè w ap travay jodi an, si w potko fè l, pwofite fè l, paske n ap viv lan yon mond ki trè trè ensèten. E se lè ensètitid la frape lan pòt ou, ou di, o, ou te bliye, ou pa t janm sonje ke ta ka gen ensètitid. Mwen swete ke ti konsèy sa yo, ou pran yo a kè, yo fè w di byen, yo ede w lè w ap planifye, lè w ekri objektif ou, ou toujou kite yon ti espas pou ensètitid e pou toujou gen plan w byen etabli. E Bondye li menm l ap ede w avèk tout rès la. Se te zanmi w Pierre Claude Robergeau pou sèvi w nimewo motivasyon sa a. A la pwochèn.